Kòman bagay yo ye? A pa nou la. Premye, monchè, m pa vle ba w manti, premye fwa m wè show a menm. Premye fwa m wè live la. Bon, m ba w verite, monchè, premye fwa m wè live la menm. Premye fwa w wè live la, pa vre? Yeah, premye fwa m wè live la. Sa w panse, sa w panse, sa w panse, sa w panse? Monchè, bagay serye. Bagay serye. Kote w ap tande? Bagay serye, mwen menm se Imokali m ye. Monchè, e, ban m di w yon bagay. Monchè, ou wè travay w ap fè a, bon, ou konnen. Lavi a se konsa l ye, gen moun ki renmen, gen moun ki pa renmen. Se nòmal, se nòmal, se nòmal. Nou pa ka vle tout moun. Gen moun ki renmen, gen moun ki pa renmen. Monchè, kenbe la menn. Men ni sa k pa renmen yo, gen anpil nan yo, gen de pafwa yo pa renmen, se paske yo gen klan pa yo. Ok, ok, ok. Mwen m pa gen klan. Non, mwen se Mwen jis, mwen se plezi m. Mwen jis dèyè moun k ap fè bagay ki pozitif la. Mèsi menn, m apresye sa, m apresye sa. Mwen menm se sa a sèlman m bezwen. Depi yon moun ap fè yon bagay pozitif, monchè m pa benyen ba w manti, mwen m kanpe dèyè l mwen menm. Mèsi menn, m apresye sa, m apresye. Se youn nan bagay Ayisyen pa konprann. Kèlkeswa moun ki vin ak yon bagay pozitif, ou sipoze sipòte l. Mèsi, mèsi. Sa a se yon fè Ayisyen, pandan m ap di sa, tout moun ki live k ap tande a, fò yo pran sa kòm egzanp. Depi moun nan vin ak yon bagay ki pozitif, fò w sipòte l. Mèsi, mèsi. Mwen menm, se premye fwa, premye fwa, kòm premye fwa m ap tande live la. Ou konn kòman m rele? Bon, wè, si m di w premye fwa m ap tande live la, m ta di w m konn kòman w rele. Sa vle di m nan manti avè w, monchè. Monchè, non m se Patcho. M rele Patcho Picho. Ah, men ok. Kounye a m konn non w, bagay sa yo. Monchè, mwen menm, ou se youn nan, ou gon fanatik k ap sipòte w, kèlkeswa jan l ye a. Mèsi, m apresye sa, mèsi sa, mèsi sa. Mwen menm se Imokali m ap viv. Monchè, ou konn sa k pase? Ou wè mizik ki sot pase la, mwen m son fanatik Klass. Pandan m ap di w sa. Ou wè mizik ou sot pase la. Mass Konpa, tanpri frè m, rewoule l pou mwen, tanpri papa. Èske se lavi a oubyen, paske se de vèsyon wi la m sot bay la. Fè bagay pou gen rezon avèk lavi a. Se yo toule de melanje. Lavi a menm. Lavi a. E pa fè bagay pou gen rezon, lavi a. Lavi a menm. Ou renmen lè Gracia ap devlope. Rewoule l. Ou wè mizik sa a? Mwen menm se fanatik Klass mwen ye, Klass gen meyè, Klass jwe mizik sa a tou. Ou wè dènye sa l lage ladann mande sa m fè moun yo zanmi m Sa move. Yon ayisyen pote atansyon avè l pase sa a son bosal li ka bat nenpòt moun avè l. Sa move, sa move, sa move. Nenpòt moun kèlkeswa l te rele djakout kèlkeswa l te rele nenpòt djaz la l ap bat ou avè l sèlman. Wi sa bon, m renmen sa, m renmen sa. Oh bon ti blada monchè men mezanmi aprè tout sa l fè. Fò nou di se la l alèz tou, se nan mizik sa yo l pi alèz. Wi aprè tout sa l fè nan biznis lan mezanmi menm si m pat vle wè l mezanmi mete yon respè devan non l kanmenm. Pase moun yo mele politik avèk lòt. Non li pa ka konsa lè l nan politik la sa se politik mwen nan politik la m pa avè l menm. Wi Gracia son nèg. M pa benyen ba w manti. Wi wi nòmalman sa moun. Nan politik mwen m pa mache dèyè l. Sa moun nan fè byen. Men nan mizik, nan mizik zanmi m sa se idòl li ye. Yeah, yeah. Antouka zanmi m fò n. Politik la m pa mache dèyè Gracia ladan. Ok. Pase mwen menm se youn nan pi gwo erè Gracia fè l al antre nan politik. Politik nou gen an Ayiti a. Nou gen pou n pale de sa. Nou gen pou n pale de sa. Ann kite lòt moun yo fon pase. M remèsye w pou apèl la men zanmi m mèsi pou sipò a. Mèsi pou sipò a. Monchè frè m, M ap lage Gracia. kenbe la, kenbe la, travay w ap fè a fè l pozitif e zanmi m, Non, nou fè l ou gen anpil zanmi ki dèyè w, wi m pa benyen ba w manti kòm se premye fwa m wè live la, men.